Bienvenue sur Haitian Survivors. Jodi a nou gen yon zanmi ki pa yon etranje pou nou, li toujou ap pale avèk nou konsènan imigran yo. Mwen gen yon kesyon pou li ki trè enpòtan e mwen kwè nou dwe tande kesyon sa a. Kesyon sa a se konsènan TPS. Alò, tande byen. Mesye Rodriguez, Mr. Rodriguez, tell us why migrants should try to get out of TPS status as soon as possible. Mwen mande pou ki rezon ki fè ke tout imigran ta sipoze eseye toutswit sòti sou bagay yo rele TPS la. Di nou, tell us. The reason somebody should get out of TPS is because TPS is temporary. If you don't get out of it, then you're not gonna be eligible for other benefits. TPS does not offer residency. There are other visas that are better and do. So, li di nou, TPS pa ofri twòp benefis pou imigran yo. Si yon imigran ap panse avèk TPS, se yon bagay ki tanporè. So, ou dwe panse avèk yon bagay ki pa tanporè. Donk, li ta pi bon pou eseye sòti pou chanje TPS, pou kapab genyen yon lòt status, pou kapab vrèman pli lib nan peyi Ozetazini. Ebyen, kounye a, mwen menm, mwen pral mande misye pou l di nou pou ki jan de bagay yon moun kapab fè otomatikman pou chanje status TPS la. Sonje, mesye Rodriguez li menm, se yon ansyen ofisye imigrasyon ki te konn ap depòte moun Ozetazini. Donk, li konn bagay sa yo trè byen. Li fè nou favè aprèmidi a pou li eksplike nou sa. So, I'm saying that Mr. Rodriguez is an expert when it comes to immigration deportations. So this evening, he is really going to try to help us to understand why it's best for you to change your TPS status and why you should be doing this as soon as possible. The reason you need to do this as soon as possible is because we don't know what's gonna happen every day here. The president issues executive orders day in and day out. So we don't wanna get caught behind the system. We need to be before. So by changing your TPS status, you change the possibilities of getting something better. Legal permanent residency, for instance, and then down the road, citizenship. So, Mesye Rodriguez di ke nou, jan nou wè bagay yo ap dewoule sèjousi, sitou avèk Prezidan Trump, de tanzawòt yo chanje bagay yo tanzantan. E donk, se youn de rezon ki fè ke tout imigran ki gen TPS nan men yo pa ta dwe santi ke yo alèz avèk TPS sa. Sonje, se yon bagay ki tanporè ke w genyen. Donk, lè w chanje sa, kounye la, ou pral aplike pou yon lòt viza. E lòt viza sa, se yon viza k ap pèmèt ou jwenn travay, k ap pèmèt ou rete Ozetazini. Se yon viza ki kapab ede w genyen green card ou. Donk, kounye a, mwen pral mande l kòman ou kapab genyen lòt viza sa. So, how can they apply for the visa you are talking about that would lead to a green card? And what is the name of that visa? There are about two or three different ones that you can do pretty quick. Are you saying two or three? There could be two or three, yes. Okay. The one that right now is very effective is the H-2B. H-2B visa, ou di ke H-2B visa, se youn ladan yo ki trè efektiv, ki ede moun sòti nan TPS pou kapab gen yon viza pou travay, et cetera. Pa vre? Okay, go ahead. Right. And the reason you can do that is because under the temporary protective status, TPS, you're allowed to be in the United States. So you can go ahead and make the application. Now, normally, you're having to leave the country in order to come back in under the H-2B visa, but you can apply for a waiver. You can ask for what they call parole in place to allow you to go ahead and finish off the process, and that's a great deal. So, li di ke nòmalman, lè w aplike pou viza H-2B visa, nòmalman ou sipoze kite peyi a pou ale nan lòt peyi. Li pa vle di ke w al nan Ayiti, ou kapab ale nan nenpòt peyi ke w vle, epi w tounen pou w kapab pran viza sa. Men sepandan, akoz de sa ke Ayiti genyen sèjousi, ou kapab aplike pou H-2B visa trè vit, epi ou mande yo pou yo fè yon waiver, pou yo ba w yon pèmisyon pou rete nan peyi a, pou kapab genyen viza sa a, e ki kap pèmèt ou pou travay, e pèmèt ou genyen rezidans ou. So I believe this information is very, very needed for the migrants, not just for Haitians, but for every migrant who are here in the United States. And if you are interested in learning more about this information, si w vle vrèman gen plis enfòmasyon sou sa Mesye Rodriguez ap pale la konsènan H2B visa, right? H H2B, yes. H2B visa, se H2B visa. Si w enterese pou gen plis enfòmasyon sou sa, pa ezite rele Mesye Rodriguez, oubyen ou kapab rele m tou si w vle. E Mesye Rodriguez ap ede w fè sa, ou pa menm bezwen gen avoka, l ap ede w pou kapab ranpli enfòmasyon ou menm pèsonèlman san ke ou pa bezwen al peye kòb sou avoka. So I just said to the audience that you will be able to help them to fill out the forms that is needed without them having to go to hire a lawyer. All they need to do is to get a hold of you, and you will be able to help them to fill out their own application. Well, sa m ap fè kounye, sa mwen pral fè, m ap voye nimewo telefòn Mesye Rodriguez, mwen pral ekri l sou videyo sa, e si w ka, okontrè li la deja, w ap wè nimewo telefòn Mesye Rodriguez pou kapab gen enfòmasyon. So, Mr. Rodriguez, I thank you so much for your time. And the audience, I just told them that your numbers, all your information is right here underneath of this video. They'll know how to contact you for more information later on. Well, we look forward to trying to give them instruction on how to do what they need to do. Thank you so much. So, you have a great evening. Don't forget, if you think this video, si w panse videyo sa li ede w, pataje l a yon zanmi, paske nou vle ede pèp la. Que Dieu vous bénisse. Ankò, se levanjelis Sadrax Cyrus ki di w, Bondye renmen w, pase yon bòn jounen.